Hey, kouman nou ye? Mwen espere nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo avèk yon envite espesyal. Gen avèk nou jodi a, Mesye Afro, ki se mari m. Byenvni. Mwen salye nou tout, e sa fè lontan mwen pa ansanm avè nou nan kanal Love Afro. Mwen swete ke nou kapab renmen videyo a, ti tan nou pral pase a. Mèsi anpil pou envitasyon an. Nan videyo jodi a, nou pral amize nou, nou pral fè ti fun, paske Mesye Afro achte de twa rad pou mwen, nou pral gade yo pou nou di si nou renmen yo, kisa nou panse, epi ba l nòt anba, sou 1 a 10. M pral bay nòt tou. M pral mete yo epi nou pral bay nòt. Si nou renmen yo, di nou renmen yo. Si nou pa renmen yo tou, di nou pa renmen yo. N ap kòmanse? Wi, avan nou kòmanse, nou wè isi, li fè anpil fredi, mwen m pa renmen fredi a. E yo ekspilse mwen nan peyi a. Kiyès ki ekspilse w la? Ya, nou vrèman santi fredi isi, e, paske nou pa renmen fredi, nou pa renmen fredi ditou. E, mwen menm pèsonèlman, men yo oblije nou fè yon egzil fòse, nou reziye nou. M sonje dènye videyo nou te fè se te Ayiti, e depi lò mwen pa patisipe ansanm avèk Love nan chèn nan, men jodi a se yon plezi. Sa nou pral fè a, se pa yon bagay ke nou pral kòmsi fè li pou montre kòman nou gen rad. Nou pa gen rad dayè. Minimalis. Nou fè li nan fason pou montre ou nan koup nou dwe achte pou medam yo. E lè w fè li, sa li ankouraje yo, ba yon sipriz, byen antandi. Sa ankouraje yo. Se yon jès damou li ye, li pa lòt anyen ankò, pa kòmante pou pral di mesye Afro, se yon dyòlè. Silvouplè, pa fè sa. Nou pral kòmanse. Premye rad mwen pral montre ou se yon kòsay. Petèt, sa se do a. Oh, li alanvè. Kòsaj la alanvè, non? Non, li bon. Si, li alanvè. Ok, li alanvè. Kòsaj la alanvè. E n ap vire kòsaj la. M ap bay nòt yo an fonksyon de si se stil mwen, si se rad m t ap achte, si se de bagay m renmen. E sou 10, m t ap bay rad sa a, mwen t ap bay 10, paske se yon rad, se yon stil m renmen, se yon stil m te konn mete anpil, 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 anpil. Lontan, m renmen manch long. So, m t ap bay 10. Pou kòsaj sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Epi nou menm gade kijan l ye sou mwen, di m konbyen nou t ap bay. Ok, dezyèm rad nou pral montre ou, se yon lòt kòsaj ankò, e ki gen fòm sa, ki alanvè toujou. Ki alanvè ankò. E n ap pral vire li pou moun yo. Ok, se fòm li sa. E bon, se yon fòm nou pral wè li sou Madam Love Afro, n a va nou menm bay nòt nou vle. Aprè, youn nan poul n ap bay tou avèk mesye yo. Mesye yo pral gade videyo a. Gen mesye ki swiv ou anpil. Lè m ap achte, e m achte ti bagay ki ale avèk koulè li. Koulè jaune, koulè mawon, koulè bèj. E li menm tou, li achte anpil pou mwen tou, wi. Li achte anpil. Madam Love Afro achte rad pou mwen pou 2 zan. E gon zanmi mwen, si l ap gad videyo a, li souvan konn di m sa, li di mwen, e lè m te soltelo, lè m te solitè, non, selibatè, an kreyòl, yeah. E mwen pa t konn gen anpil jeans. Mwen te toujou di, poukisa m bezwen 3 jeans? Poukisa m bezwen 2 soulye? Poukisa m bezwen 2 tenis? E patnè a te ekri mwen fwa dènyè, li di m, èske m toujou menm moun nan? Èske w toujou pa gen jeans? Yeah, èske m toujou pa gen jeans? Fwa dènyè a, Madam Love Afro, li ale, li achte, bon, m pa bezwen di nou kantite a, m di nou rad pou 2 zan. Kòm m p ap grandi, m p ap gwo, se gwosè sa m ap rete, rad ap toujou bon pou mwen. Yeah, sa k vin rive, se ke nou konnen nou kite Ayiti, nou vin viv isit, nou se minimalis. M toujou di nou sa, sa vle di nou pa gen anpil, anpil bagay, pa volonte. Paske nou renmen lè pa gen anpil bagay lakay nou, nou viv avèk mwens bagay posib. Donk, e, piske nou te kite Ayiti, nou konnen nou t ap viv Ayiti, lè nou vin viv isit la, nou pratikman pa gen anyen. Donk, se rekòmanse, n ap rekòmanse avèk tout lè choz. Donk, se pou sa, m ranpli mesye Afro rad pou tout vi nou bò isi a. Wi, wi, wi. Paske nou pa achte anpil. Yeah, sa, si m ap bay rad sa yon nòt, m ap ba li 8 sou 10. Trè byen. Bèl bagay, m renmen l. Wi. E twazyèm rad mwen pral montre se yon ti tèt rad, non? Wi, yon ti kòsaj. Yon ti kòsaj. Sa vrèman bèl! Epi sa gen de desen, m pa konn si n ap rive wè li. Sa vrèman, vrèman cute. Ou pa montre anba. Sa e devan an. Wi, sa, m pral montre n do a. Sa vrèman, vrèman bèl. Waw, m renmen sa anpil. Sa m ba l 20 sou 10. Sa vrèman, vrèman nice. Twal lan, koulè an, fòm nan, oh my God. E stil mwen. E stil mwen, 100 pou 100 stil mwen. Oh, ala cute. Tankou lè sa, ou mete l avèk yon gwo bòt ki rive jis anlè la, epi ou pral Texas. M renmen sa anpil. Sa m renmen l. M renmen l anpil, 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 anpil. M renmen tout, wi. M renmen sa plis. 20 sou 10 ou bay? 20 sou 10. Ok. E lòt rad n ap montre ou, se, montre rad yo, se yon lòt tèt ti kòsaj. Yon tèt kòsaj. Ki gen epolèt. Yeah, m kwè manch la dwe konsa. Yeah. Dizon ve manch la. Sa vrèman nice. Sa vrèman, vrèman, vrèman nice. Li gen ti klere sou li tou. Yeah, m pa konn si yo wè li byen. Ok. Sa vrèman nice. M renmen sa anpil, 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 anpil. Sitou, tout fi sipoze gen yon tèt bagay sou lakay yo pou mete sou rad yo. Sitou moun ki kretyen tankou nou menm yo, I like it. M renmen l, m renmen l anpil. Li vrèman, vrèman stil mwen, stil mwen. Sa m ap ba li 12 sou 10. M renmen l anpil. Ou bèl, ou byen chwazi l, ou byen chwazi l. E lòt rad n ap montre avan dènye a, se yon lòt tèt kòsaj ankò ki parèt an fòm de kòsaj long. De wòb. De wòb, yeah, yon mini vestido. E ki se koulè, prèske koulè madanm nan, nou wè? Koulè madanm nan. Yeah. Sa vrèman, vrèman bèl, manch long. M renmen manch long. Menm lè fredi, chalè, m renmen mete manch long. Sa vrèman bèl, anplis m ka mete l m ka mete l nan fredi, m ka mete l nan chalè. Tankou lè kòmanse fè mwens frèt, m ka mete l san m pa mete kolan anba l. Donk li vrèman bèl. Epi nan ivè, primavè la, primavè, prentan, nan prentan. Yeah, sa m ap ba li 10 sou 10. M renmen l, m renmen l. Epi lòt rad se sa ki sou mwen an. Se sa ki sou mwen an. M tèlman, kè m te tèlman cho. Bon, nou pral wè l nan foto, li pa bezwen fè yon defile pou nou wè la. Li gentan mete l sou li. Wòb sa mwen menm, m ap ba li 50 sou 10. M renmen l anpil. E m gentan di mesye Afro fòk li envite m nan yon ti restoran. Ou konnen nan moman la gen yon ti pandemi, yon ti pandemi, yon gwo pandemi. Nou pa ka vrèman sòti vrèman. M gentan di l, m ap retire l la, m pral mete l egzakteman, m ap sere l pou lè pandemi an pase. M renmen l anpil. M swete ke nou renmen. Nou renmen. Ou swete yo renmen? Wi, m swete ke yo renmen videyo a. E jan m te di o debi a, se pa yon videyo show off li ye. Se jis pou nou montre lanmou. Motivasyon. Ya, egzakteman. Paske nou montre twòp haine nan mond la, nou bezwen plis, nou bezwen wè plis lanmou. Epi sa nou t ap di pou nou fini se nou santi fredi anpil, nou vle retounen lakay. Nou vle retounen lakay. Ya, nou nan yon egzil la. Ou vle retounen lakay? Sa w pral fè lakay? Ki bò lakay? Non, nou vle retounen nan yon kote ki pa fè frèt. Nenpòt kote ki pa fè frèt e lakay nou. Wi. E depi l fè frèt, li pa lakay nou? Li pa lakay. Enben, n ap tann ivè, n ap tann fredi ale pou chalè rive pou l al lakay nou. Ya, se jis pou plezante. Mèsi anpil paske w renmen nou. Nou swete ke Madam Love Afro la va envite m nan yon lòt videyo. Mwen voye gwo bizou pou nou. N ap ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego! Hasta luego.